N ap salye tout sipè branche nou yo. Se yon plezi pou nou antre la jodi ansanm avèk ou. Nou kapab di nan minit ke n ap pale a, nou twouve nou sou fwontyè Repiblik Dominikèn e Ayiti a. Ou kapab wè pati Ayiti a ouvè, men pati Repiblik Dominikèn nan li menm li fème. Piske pati Repiblik Dominikèn nan li menm li fème, li deja fè 11 è e kèlke minit la, li fè 11 è 8 minit. Pandan n ap pale la, se moman ke yo pral mete Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn deyò pou yo kapab rantre nan teritwa pa yo. Nou la, nou sou plas, nou pral fè w viv kòman sa ye, pou nou fè w wè kantite moun k ap sòti, pou nou fè ti pale ansanm avèk moun yo tou, pou nou kapab mande yo kòman trètman an ye, kòman sa te ye bò kote yo. Nou deja la, nou sou plas la, nou pral fè w viv kòman sa ye, medam e mesye. La, ann nou rete la ansanm avè m pou nou kapab swiv kòman sa ye. Nou kapab di, jan w ap gade la, se Ayisyen yo ke yo te mete nan lin la, y ap vin ansanm avèk yo. Ou kapab wè kòman ke yo mete yo nan lin la pou yo vini ansanm avèk yo. Medam e mesye, se nan lin ke yo mete yo, pou yo kapab vini ansanm avèk Ayisyen yo. Jan w ap gade sa la, medam e mesye, se nan lin la yo nan teritwa Repiblik Dominikèn nan, an atandan ke yo mete yo nan lin pou y ap vini ansanm avèk yo, jan w ap gade. Kòman trètman te ye pou lòt bò a? Ah, bagay yo mal, bagay yo mal. Kòman trètman te ye? Kòman trètman te ye nan Bon, pa gon Ayisyen k vle rete non, paske imajine, pou jan bagay la ye la, pa gon Ayisyen nan tè k vle rete nan Sendomeng, paske bagay yo Ou k chwazi vini oubyen voye yo voye w vini? Wi, mwen k vini, mwen k vini. E pou sikilasyon ayisyen yo dèyè a, kòman sa ye? Èske yo ret anndan ka oubyen èske yo pran lari kanmenm? Bon, jisteman, gen anpil nan yo la ki rete nan lari. Paske yo rete nan lari, gen nan yo, yo boule kay yo, yo boule kote yo rete, yo met tout afè yo deyò. Men yo te di kon gen bis ki va kite Ayisyen monte bis yo, kòman sa ye? Èske yo resevwa Ayisyen nan bis yo oubyen yo pa Wi, yo resevwa Ayisyen nan bis yo. Gen nan yo tou, paske sa tou, yo ki vin la aktyèlman la, ki pa gen mwayen posiblite pou y al nan peyi yo. Konprann? Vwala, e menm kabann yo. Jan ke n ap swiv la, se Ayisyen k ap soti anndan Repiblik Dominikèn. E gen nan yo. Fwontyè nou ye la pou nou chache lavi. Men n ap bout avè Dominiken atò. Nou pa ka goumen avè pòl yo ankò, non. Mwen soti sa k plis tèt ou. E kòman sa, w pa gen papye? Non, m pa gen papye. Non fik sitwon m ap travay, m kounye a m ta gade de twa grenn sitwon pou m al lavi. Ok. Avèk tout sitwon yo voye w tounen? Non, yo pa voye m tounen, non. Se ou k soti? Ou chwazi vini? Soti mwen menm, pa mwen. Depi kilè w ap viv Sendomeng? Mwen ap viv Sendomeng lontan, men kounye a se Ayiti m rete, chak jou m rantre. Ok, ok. Se ak sa yo voye w tounen? Sa. Abinader mete nou deyò pou yon kanal k ap fouye Ayiti. Abinader mete Ayisyen deyò pou yon kanal l ap fè Ayiti. E nou bezwen manje, nou bezwen bwè, nou bezwen tout bagay. Anmwey, n ap mande sekou pou lajistis Ayiti pote nou sekou paske nou pa gen anyen, nou pa ka voye timoun lekòl, nou pa ka anyen, nou pa ka manje diri, nou pa ka anyen. Se vye chou santi, vye vyann santi y ap ban nou. Y ap fè nou pase mizè. Ou te gen papye? Ou te gen viza? M gen papye, m gen viza, sèl lè w ap soti w tcheke, lè w ap rantre w pa ka fè anyen, yo pa ba w rantre ankò. E ki mesaj w ap voye pou leta ayisyen? Ah, leta ayisyen pou yo ede nou paske se ayisyen nou ye tou. E ki mesaj w ap voye? Depi kilè yo pran w? Depi lotrejou yo pran m, jodi a ban m 4 jou. Kòman trètman an ye nan imigrasyon? Pa bon menm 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 menm, pa bon. Yo pa ban nou manje? Ou dakò kanal la fèt? Ah, kanal la, viv kanal! Viv kanal! E ki mesaj w ap voye pou chak ayisyen ki ta renmen rantre? Enben, chak ayisyen pou yo rantre lakay yo, men yo pa konnen kote y ap vini, gen moun ki pa menm konnen kote y ap vini. Ayiti. Okap. Dominiken nou ye? Dominiken? Nosotros somos dominicanos. Peruvian, Peruvian. Peruvian. Ce sont des Colombiens. ¿Dónde voy? ¿Dónde voy? ¿Dónde? Peruvian. Ok. Nosotros ahí Haití. Perú, Perú. Haití bueno. Bueno, Haití bon. Gracias, Haití. Viva Haïti! Ah, papito! Ce sont des Colombiens k ap travay an Ayiti. Sûrement, si nou wè yo gen mawo sa yo, se konpayi ki genyen yo an Ayiti, ebyen y ap travèse pou pèmèt yo kapab ale. Ebyen, jan ke nou kapab wè sa, nou la nou sou plas la kote pou m pale pou m ka rezoud pwoblèm nan.